Bonjou, bonswa. Alè nou pa tande videyo sa. Ah, bon, m te pran ti tan paske gen bagay ki pase, so m te bezwen, you know, rekòmanse, rekonprann mwen pou m konnen kòman m ap kontinye ak sa. Nou konnen m pa pase, paske m pa vle gen anyen ki soti nan yon lòt kote ki pa pozitif, so m toujou make sure ke pou m sej, pou m retire tout bagay ki pa sipoze bò kote m pandan m ap pale. Jodi a se nimewo 4. Nou pral pale de 4. Ouh. Mwen, m tèlman renmen nimewo yo. M tèlman renmen kominikasyon k ap pase avèk nimewo yo. Nou konn sa deja. Paske m di sa souvan. Nimewo 4, nimewo 4, nimewo 4 se yon nimewo tankou, ok. Ann nou gade, right? Lè n ap fè yon kay, kòman pou nou fè kay la? Se 4 poto pou nou mete, 4 bagay ki pou kenbe kay la. Tankou nimewo 4 se fondasyon kay la. Like, si pou fè yon kay, fò gen 4 poto, fò gen 4 fondasyon, tankou si w ap fè yon chanm kay, or kenenpòt, like, si w ap fè plizyè kay, it don't matter. Sa pa vrèman bagay, w ap toujou bezwen 4 poto. 4 poto pou fè fondasyon kay la. So, fondasyon, si n ap dekrive fondasyon, nou ka di fondasyon se poto mitan, tankou nan tout bagay nou bezwen fondasyon. Tout sa n ap fè, nou bezwen yon fondasyon, paske si w pa gen yon fondasyon, ou p ap ka kanpe. Enben, se nimewo 4. Nimewo 4 se tankou si w, like, se tankou w rive, paske si w gen 4, si w gen fondasyon nan sa w ap fè a, pa vre? Si w byen fonde, si w gen bon fondasyon nan kay la, ou ka rive, ou ka monte, ou ka mete etaj, ou ka mete, paske m sonje lè yo t ap fè kay, well, m te rete nan yon kay ki ba, so yo t ap mete anlè nan kay lan. So, m sonje yo t ap di konsa, oh, fondasyon an pa ase pou anlè a. So, ou ka imajine, fondasyon nan relasyon, fondasyon nan biznis, fondasyon, ou bezwen fondasyon nan tout, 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 tout sa w ap fè, paske si fondasyon an pa solid, ou p ap rive, ou p ap rive lwen, ou pa ka mete etaj, ou pa ka adisyone, you know, jan de bagay sa, ou just rete la. So, 4, se like, ou rive. So, lè ou tankou si w gen 44, ou deja wè, oh, sa vle di ou double, sa vle di fondasyon strong, like, ou rive dwat, like, w ap rive, w ap monte, w ap mete, w ap adisyone, w ap grandi, w ap, you know, prosperite, w ap gen pwosperite, w ap gen abondans, l ap, you know, si w byen fèm nan tout sa w ap fè, w ap monte, w ap gen plis enpòtans, plis sa, nan sa w ap fè a. Tankou fondasyon an byen djanm, ou ka mete etaj, ou adisyone, ou adisyone, so, ou fèm, ou dwat, ou ka kontinye ak sa w ap fè a. Ou ka avanse pou pli devan, ou pa bezwen pè paske ou gen yon bon fondasyon. So, lè w ap chita pou gade, tanzantan w ap wè 4, ou gen dwa pase la, ou wè 4 è 44, ou wè 4 è 00, so tout bagay sa yo, se yon kominikasyon k ap, like, nan moman an pou panse, pou di, pou gade, pou wè kisa w ap, nan kisa w ap travay, nan kisa w ap, you know, sa w ap panse nan moman ou wè kat la. Èske w ap, se yon bagay de fondasyon, tankou èske, tankou se yon bagay de kòmanse, w ap kreye yon bagay, w ap adisyone, you know, ou tou ap gade pou wè pou ki rezon ke w ap wè 4, 4, 4, 4 tout jounen, depi w pase yon kote ou wè 4. Paske 4, 4, mwen wè 4 anpil. You know, mwen wè 4 anpil, men pa, mwen wè plis lòt number anpil. Men 4 la, mwen toujou wè, e lè m wè egzakteman most of the time, plis tan mwen wè li, se toujou nan yon bagay mwen fèk ap kòmanse. You know, like, you know, yon bagay ki enpòtan, epi anj yo, spirit guide yo, ancestor mwen yo, tout, you know, bon espri ki kanpe avè m yo ap kominike avè m pou yo di m konsa, you know, you know, sa son, w ap kòmanse sa, 4, 4 parèt, plizyè 4, so ou nan bon, ou gon bon fondasyon, ou gon bon bagay w ap fè, kontinye, you know, se bon kominikasyon sa, like, you know, se konsa, this is how mwen menm mwen alinye avèk spirit guide mwen yo, anj mwen yo, paske, wouch, ah, wè m ap fè videyo sa so a, m tèlman kontan, paske m t ap panse kòman, you know, bagay ki pase, kote, kounye a la se deyò, deyò a m chita, m ap fè videyo a, paske kote m konn fè videyo, m konn ranje yo, kay mwen, tout bagay sa yo, yo pa la ankò, yo boule, you know. So, mwen chita la, epi m ap di, like, gade ki, apre bagay sa pase, you know, apre bagay sa pase, epi me ki nimewo, se nan nimewo 4 ke m te rive pou m pale de li. So, m di konsa, you know what? Mwen kwè nan tout bagay rive pou yon rezon. Mwen kwè nan, spiritualite, mwen kwè nan sa m ap regle a, mwen kwè ladan anpil e mwen kwè se sa ke m te sipoze fè, se sa m te sipoze la pou m kreye, se videyo yo nan YouTube, you know, jan de bagay sa yo, mwen konnen se sa m te sipoze fè. E mwen kwè nan pwoteksyon mwen, paske si m la jodi a la pou m fè videyo sa, se gras a, you know, spirit, espri mwen yo, se gras a Bondye, se gras a Jezi, se gras a tout bon espri pozitif yo, paske think about it, panse a, you know, nan mitan lannwit m ap dòmi, epi dife pran nan kay mwen, so, e mwen la kounya, you know, mwen la pou m pale de sa, so I'm okay, mwen kontan, epi m ap kontinye, m ap kontinye fè sa m sipoze fè, m ap kontinye avèk sa m ap regle a, jan m sipoze regle, jan m sipoze fè la, lè, you know, espri mwen yo vle m pale, lè yo mete m nan pozisyon pou m kont bagay m ap fè. So, jodi a, mwen deside fè li, pale de 4. Epi, so, pou tout nou menm tou, ki, you know, ka wè enpòtans nimewo yo, paske nimewo yo, man, e paske mwen, nimewo, it's like, man, se universal because it's like, it nan tout bagay, like, you have a number, you use number, ou itilize number to do whatever, to live is number. So, everything is number. So, I honor numbers, I respect and I honor my spirit guide, my ancestor. I'm grateful for them. I'm grateful. Mwen remèsye yo, mwen vrèman remèsye m, you know, grateful for everything. So, antouka, guys, I love you guys, and you already know I'm just being me the whole time. M just mwen menm, e m la pou m pote love, light, tout bagay, abundance, positive, good energy, good vibe, everything like healing, like, which is one of my powers. So healing, love, light, abundance, protection, those are the things I'm sending to you guys. All right, guys, I love you guys.